Hey, moun mwen, sa k ap fèt, kòman nou ye? E, mezanmi, jodi a la m pral fè yon bagay ki diferan. M pa pote lang pou nou, ni m pa pote konsèy pou lang pou nou. E, m te gen yon videyo espanyòl pou m fè jodi a la, pou m te pibliye kèk fraz espanyòl pou kominote ayisyèn nan. Men, m genlè p ap ka fè l paske m santi m fatige anpil. E fatig sa m fatige a, li fè m sonje yon istwa ke m ta renmen rakonte nou. Men ke m konnen, depi m fin rakonte istwa sa, gen kèk kote nan Chili m p ap ka mache, paske Ayisyen ap goumen avè m. Ok, kisa l ye? E, nou menm k ap gade m la, k ap swiv mwen Ayiti oubyen nan lòt peyi, pa di zanmi ayisyen nou gen Chili ke nou te wè videyo m nan. Pa di yo sa mwen tanpri, paske sinon, Lolo mele. Ya, men de tout fason m ap rakonte l kanmenm, paske m p ap mansyone non moun, e istwa pa m, ou konprann? Ok, e, ok, bon, m p ap di plis. Yeah. Kisa l ye? Premye fwa m vin andeyò bò isit la la, m ap tande nèg yo ap pale de zaboka, yo baz nan zaboka, ou ka fè kòb men, ou ka fè sesi, ou ka fè sela men. Zaboka se yon bagay ki gen kòb li ye men. M di e vre? Alepòk m t ap travay nan rezen, konprann? Epi, yon jou, m pa gen travay ankò, m fè yon mwa edmi chita san travay, epi, vwala ke gon machin ki pase bò lakay la, m tande o, yo bezwen moun pou al travay nan zaboka. M ale m kouri pran valiz mwen, m met bòt mwen nan pye m la, baton chokola, m monte machin nan epi m di zaboka l ye papa. Lè m rive nan jaden kote ki gen zaboka, machin nan mete nou atè, yo fè nou pran yon ti kamyon, nou monte ladan l. Yo fè nou monte yon ti kamyon, kòmsi ki tankou yon sòt de kamyonèt. Men kamyonèt nan mòn, ou konprann se pa kamyonèt sa yo konn itilize Ayiti yo nan lavil la non. Se bagay sa plis parèt tankou se kamyonèt ou te ka kouri nan mòn sèlman paske yo gen woul traktè. Lè m monte nan kamyonèt la, yo fè nou monte yon mòn. Lè n monte mòn nan, yo fè nou desann machin nan epi nou kanpe. M ap voye je m, m ap gade anba mòn nan. M pa konprann kòmsi mwen menm m panse se mennen yo mennen nou vin gade tèt mòn nan pou ka montre nou anba men kijan zaboka yo ye anba. M tande patwon an di, n a gade tèt mòn anlè a la, on lòt tèt mòn ankò ki konsa, tou dwat konsa. N a gade anlè a la, e la zaboka yo ye, nou pral keyi yo. Yo pase m makout pa m pou m monte nan tèt mòn nan, epi chak nèg a makout yo pou yo monte nan tèt mòn nan pou yo al keyi zaboka. Lè m gade m wè Ayisyen pidi, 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 y ap kouri monte tèt mòn, y ap kouri monte tèt mòn. M gade, tèt mòn nan ki konsa, dwat, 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 dwat konsa. M di, rete! Mezanmi, gade yon bagay. E pa vre. Lè tout nèg fin monte mòn nan, m gade jan nèg yo monte mòn nan, m di mwen menm, premye fwa m vin travay nan bagay sa, m pa ka al nan monte mòn menm jan avèk tout nèg. M ale m monte mòn nan sou vant. M rale m monte mòn nan apa. Lè m rive anlè a, m a yon men mare nan chouk bra, epi lòt men an m ap redi zaboka m mete nan makout mwen. Redi zaboka m mete nan makout mwen. Epi rive yon moman, m voye je m anba, m gade anba tèlman fon, epi mòn nan tèlman dwat, m gen yon sèl enspirasyon ki monte, m tonbe chante. Ti pye m chape m tonbe anba, o Senyè m pa gen lavi. Ti pye m chape m tonbe anba, o Senyè m pa gen lavi. Bagay sa, e tankou yon rèv li te ye. Finalman m ale, m di, a, m ap desann tou, tou dousman mwen menm, m rale sou vant mwen papa, m remèt moun yo makout yo tou dousman epi m di mwen m malad, m pa ka travay anlè a. Te gen yon ti manje pou yo te bay a midi, yo ban m ti manje m, epi aprè, m ale m monte tèt mòn nan ankò, m tann nèg yo, m chita anba mòn nan, lè yo mande m èske m ap tounen demen, m di wi. Apa, m chape poul mwen, yo mande mwen, m pa la, m pa la. Depi lè a m fè kwa sou bouch mwen, m pa travay nan bagay konsa ankò menm. Lòt bagay ankò, se lè m te travay nan rezen. Premye fwa m al travay nan rezen, m t al koupe rezen. Koupe rezen met nan yon bagay yo isit la ki rele bins. E tankou yon gwo doum li ye ki fèt an kare. M pa konn kòman yo rele sa Ayiti. E, yo ba nou yon bann panye, nou mare yon kòd ladann ki tankou yon sèl, sèl bourik. Mete l nan kou nou epi, epi nou mete l nan panye a. Sa w tande a? Nèg pral keyi rezen avèk sizo nan men w ap kouri anba jaden an, ap keyi rezen mete nan panye la. Lè panye sa fin plen, panye a prale kou mete atè. M gentan wè lanmò m la, Ayisyen pral manje m. Lè panye sa fin plen, m pran panye a pou m al vide nan bagay ki rele bins lan. Lè m sou demi bins, m mande vwazen an, Ey, vwazen, sou konbyen w ye la? M tande sou 8 bins li ye. Mezanmi! M kòmanse cho. Oh, travay, travay, travay di, travay di, travay di, apa, travay, al vide, al vide, al vide. M rive yon moman m bouke. M ale m chita, m gen yon gwo panye rezen. M chita, epi m tonbe manje rezen. M manje rezen, m manje rezen, m manje rezen. Epi, m pa konnen sa k pase, m vin rive yon moman, lè travay la pral lage, se reve yo vin reveye m nan dòmi. M dòmi nan yon bins lan. Bagay la tèlman, tèlman funny ke pa yon jou m leve, m tande moun ap pale de bagay jaden, m pa sonje bagay sa. Bagay dòmi nan bins sa. E mezanmi antouka sa istwa pa m li ye, m pa konnen gen anpil ayisyen ki pral fache la paske m pa sipoze di bagay yo klè kon sa, men bagay yo kon sa yo ye. Nou konprann? Se kèk moun ki konn panse e lè yon moun ap travay Chili e nan paradi li ye, m ap di nou yon bagay, si nou menm nou pa Chili, anpil nan nou nou gen dwa pa Chili, nou gen dwa nan lòt peyi, Ayiti, kèlkonk nan gade yon moun k ap travay Chili, e e pa paradi li ye tande. Paske konn pa konnen. Gen Ayisyen Chili yo konn rive lakay yo, tankou pa egzanp mwen, m te konn rive lakay mwen nan epòk mwen ap travay nan rezen. M te konn rive lakay mwen a, pa egzanp 8 è di swa epi lè m rive m di a ok, m ap rive, m ap fè manje epi aprè m gade yon ti fim bagay. M annik rive, m vini m al benyen, m di non, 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 m poko ap benyen, m ap fè yon ti kouche, m dòmi, e kòmsi pou fatig la kòmanse pase, epi aprè m ap benyen. M konnen gen moun ki pral di e kochon ye, non. Non, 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 gen de jan w fatige, fòk ou fè yon ti dòmi anvan. Ou mèt sou kapèt la, ou konprann? Ou pa monte sou kabann nan, ou fè yon ti poze w sou kapèt la, ou fè yon ti dòmi, 30 minit aprè w benyen, ou konprann? Paske nòmalman ou sot nan travay tou cho, tou bagay, ou pa annik antre anba dlo, ou fre dlo, ou vide sou ou, w ap pran nan cho frèt. Lè m panse, a bon, m ap fè yon ti dòmi epi aprè m leve m al benyen. O o, Lè m leve, m di, a ok, lè a rive, m pral benyen, epi aprè pou m tounen dòmi. Ki lè l ye? 6 è edmi di maten. Kaka voye. Nèg kòmanse kouri, chèche bòt, chèche bagay, prepare m al travay. E, mezanmi, lavi Chili, e bay sòlda l ye. Sa di, nou wè tout Ayisyen nou wè k ap viv Chili la, yon majorite ladan yo, yon bann sòlda yo ye. Gouvènman Ayiti a, si yon jou nou bezwen sòlda pou fè yon lame, yon bon lame, m pa kache di nou, n ap jwenn anpil Ayisyen Chili. Jan m wè nèg sa yo kouri nan zaboka, anba rezen, ah, se bay sòlda nèt, bay sòlda nèt. Ya ok, sa m te pase rakonte nou la, yon ti istwa, ah, reyalite, men ke kòmsi gen anpil moun ki pral di tenten ou bagay negatif ou non, bagay sesi, ou pa sipoze rakonte sa, e bagay, e bagay lang w ap fè, ou pa bay jaden, e sesi, m fout rakonte laverite nou an mesye, ok, m ale, tchaw.